Hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, èske nou anfòm? Eda rantre nan kanal jodi avèk yon lòt videyo pou nou, kote m pral fè nou tande Natacha Lafontant ki vin klase Pè Jojo. Jis avan m kòmanse, m ap pran ti tan m kap salye tout abòne mwen an jeneral, mwen renmen nou anpil mes amours, bisous, à la prochaine. M baw dènye, se dènye fwa w lonmen non m nan entènèt la, ni mwen ni mari m. Ap ouvri dosye a. M rete Miami, Florida, nan North Miami Beach, nan zòn jwif. Moun pa ka achte kay la, w ka al Broward. Pandansetan m gon kay Winston epi m gon lòt apòteman yon blan kite pou mwen. Rele Denise Duquenez alyas Manbo Similòm, ou te mande pou rele nan show la pou di mari m ale kite m nan. Li te di w non li pap fè bagay konsa, li pa pale avè m, li pap fè sa. Ki koz jounen jodi a li pa pale avè w la, mande l. M s on paralegal, m konn lwa. This is harassing. Lè yon moun ap anmerde m, lè yon moun ap atake m, m pral lakay, m ap mennen w nan leta, m ap genyen. Paske chonje w gon premye case mami deja, kote w t ap bullying, ou t ap anmerde Patricia, l te mennen w nan kot. M pral kot menm jij sa. M gen dwa sa. Pou m al mande pou m wè l, pou m ouvri case la, pou m jwenn jij sa, pou l fè w ret anpè. Sou kont m ba w dènye chans sa. Paske m gon lis pou ou. M gen tout kote w t ap joure m antre nan manman m lonmen non m. M gen tout videyo pou ou. M pa anmerde w, m pa site non, m pa vle w pale de ni mwen ni mari m. Nou pa konnen w. Immediate family pa gen kouzen ladan. E kouzen pa konn pale kouzen mal. Mwen menm tout moun mari m moutre m, li moutre m frè sè. Premye janvye frè l rele, li prale sou kamera, li pran kamera l vin pote ban mwen pou m salye frè l. E moun sa yo pa anmerde m. Moun sa yo se zuzu yo ye, tout moun ret nan wòl yo, nan limit yo. M pa kwè yo t ap vin kanpe nan rezo sosyo pou yo desann frè yo. M s on fanm de kalite, yon fanm de pwa. Se pa yon vye bagay akoupi m chaje ranmase Merilan. Ou wè gwo fanm sa? S on fanm de pye pantalon, total kapital. M pral rele Richard. Oubyen Richard si w anba live la rele m pou m ado. M konn papa Gloria se Tacha ki rele m lè m pran lè m rele nan telefòn si Tachou de bès. Nou gen kominikasyon paske le pli souvan se yo 80 pousan se yo ki fè m e pa mwen ki fè yo paske m pa yon residivis. Mwen menm avèk Richard te kite paske se fanm li yo ki te mennen m nan Facebook menm jan ankò. Mwen ak Richard nou pale eskize everyday m eskize m mande w eskiz m sorry se mwen ki te sesi e mwen ki te sela e mwen ki chwazi m di ok pa gen pwoblèm epi lavi kontinye ou pa ka lonmen non m ou pa bezwen pè grenn moun ki bay ti tonton fache a se yonn nan lòt kan an paske son bèl live swa k ap fèt la m pa pase m pa machann m p ap di betiz m ap pran swen w talè e m kwè nan tèt mwen. Pèsonalite m, m konn valè m. Nan tout fanm w ap pran yo, paske lè w ap joure fanm, w ap desann fanm, w ap denigre fanm paske m se yon fanm. Fanm kore fanm. Nan tout fanm ou pran yo konn ap kouche dèyè babè a, m pa ko wè figi sa. Natacha pa ladan l. Paske mwen menm pou m te pran nèg mwen an, mari m, m te voye l pale a pitit gason m nan. Pou l te pale, pou l mande l si l vle m, si l avè m. Byen ke nou rankontre nan avyon, nou te ka rankontre nan lari, nan Publix, nou te ka rankontre nan makèt, nan sipèmache, nan famasi, nenpòt kote. Bon, mwen, pa m nan, se nan bis ayeryèn m te rankontre l. M ba w defi fè sa ankò. Paske m ap sanble pou w lontan, se mari m k ap kenbe m, k ap di m non kite sa. M ba w defi fè sa ankò, site non m oubyen non mari m, epi m ap mennen w devan jij Patricia Talavola. E m ap make sure m gen avoka. W ap peye m tout sa w te fè m. M gen non sèlman prèv, m gen papye lopital. Ou pa, atansyon, pa tire sou kòd la twòp pou l pa kase. M pa zanmi w, m pa rekonèt ou, m pa sosyete kannik ou, tabak an poud tann tounen rele w. M pa bezwen konnen si w fè byen, m pa bezwen konnen si w fè richès, m pa bezwen konnen si ou gon vakabon, si w gon chyen, sa se vi prive w. Fè menm jan pou mwen menm a mari m. Lè m te chwazi pale de mari m nan entènèt, Papa Gloria gon doktora degre. Mande Denise, mande Rachel. K ap touche prèske 200 000 dola pa an. Ki gen on konpayi agency asirans li ankò. Apa de degre l. M pa t janm ekspoze l. Nou konn mete foto wi, gen de lè m pa ekspoze konsa. M s on fanm ki kwè nan fanm e ki respekte fanm, ki bay fanm valè. M pa ka rankontre yon nèg nan bis ayeryèn, li vin abite nan mezon m, pou m konnen byen de li se nan rezo sosyo pou m mete l, pou m make sure ke m konnen. M ap di la yon nèg ki pa gen madanm. Paske gen moun ki a tou pri fò m te konnen si se vrè ak si se pa vrè. Lè w bezwen fè bòz pou kouvri sa yo pale yè, ou bezwen kouvri zen Love Amis t ap lage, Mani Dòdòj paske m te pase. M pa menm, pa gen moun ki te wè m anba live sa. Pandan m ap pase m tande bagay la, m pase bagay la byen vit paske m t ap fè labouyi. M t ap fè labouyi avwàn pou lakay mwen, pou fwaye m, m pa t menm kanpe tande l menm. Se kounya la m pral pran, m pral gade, m pral fè watch party lè m fini avèk bagay Love Amix sa paske m di depi wè nou site non m gon bagay nou bezwen kouvri. Foto a la depi prè de 3 mwa, depi lè anivèsè maryaj mwen, men se jodi w lage l nan Weekly News, tout moun konnen se pou ou l ye. Se ou k dèyè l. Ou pa janm pa trèt moun, se ipokrit ou ye, menm moun ki fè w byen an, depi w fin sèvi avè l ou lage l atè. Ki vle di m pa zanmi w. M pa sosyete kannik ou, m pa ras ou, m pa anyen pou ou. E ni mari m tou l pa rekonèt ou, m pa vle w lonmen non non. Ou te fè m anpil mal nan vi m, m pa al nan cho, m pa gade cho, m pa bezwen konn anyen de ou. Fè menm jan. Fanm sa pa ka menm jan a fanm ou te genyen. Paske fanm ou genyen, fanm ou genyen, se moun trivyal k ap mache fè w bagay pou mete bay live pou ap di ou gen rezidans situation chasè nan men. Mwen menm se onore m onore mari m. Wi, etanke yon aktivis, etanke yon fanm de pye pantalon, yon fanm ki gen anpil jèn k ap swiv li ki bezwen enfòmasyon, ki bezwen konnen kòman pou jere fwaye yo, kòman pou restore yon maryaj, kòman pou rete nan yon vi pwòp, yon fanm eksperyans, mwen kanpe, m ka pran mari m tout tan lè m vle kòm referans. M pa kwè l fè pèsòn anyen. Dènye lè m te konnen mari m, m te gade mari m menm jan madanm ou te di m pa t konnen mari m ton pederas. Pou m ta di mari m konn yon bagay avè w ki fè w ap fè jalouzi. Nou pa konnen w, nou pa zanmi w. Se pou yon ata gaz. Se yon fanm k ap travay, k ap fè kòb. Li pa pran yon fanm kenpòt jan. Yon fanm ki gen kay pou 25 an nan vil la. M pa rete nan forè. M rete nan vil solèy. M pa ka gen pwoblèm nèg. Paske m son fanm, depi son fanm ki gen konesans w ap travay, w ap fè kòb, nèg mache dèyè w. Kenpòt fanm k ap travay, ki gen konesans, k ap fè dola, ki gen degre, ou mèt te lèd kon 7 peche kapito, ou son bèl fanm. M pa ta di w mwen menm, mwen rekonèt tèt mwen, m son bèl grenn fanm. Yon bèl fanm, gwo fanm. Moun m ka chwazi, m pral retire grès mwen. Paske m vle. Pou sante m. M vle, m ap, lè w ap antre ou gen nan 48, alò 50, 52, 54, ou sipoze ranje kò w, fè kò w bèl. Men m pa fè l poutèt bouch moun ki pa kanpe sou anyen, k ap grate santi, k ap fè dlo pou fè bè. Se mwen k Natacha. M pa kon foulay. M pa zanmi w ap veye si m gen kòb ak si m pa gen kòb. Sa pa gade w. Pandansetan, m te mete yo sou tab lakay mwen an, m moutre tout. Maten m ta pral fè sa, mari m nan tchuipe. Ak ki moun? Pou ki moun? Li rale l nan men m, li mete l la. Chak samdi m ap bay nan entènèt la, m fè yo, m men m gen resi toujou wi. M pral kanpe, m pral moutre w. 58 moun se yo m ede remèt mwen sa si w kapab men yo. M pa di m ap bay nan bouch epi m pa fè l non. Le premye la ankò, premye moun ki gen prim nan 20 000 dola ayisyen. Ki se 1000 dola ameriken. Dezyèm moun nan 10 000. Twazyèm moun nan 250 ki se 5000. Jis remèt mwen sa si w kapab. Paske kite m di w, on ne donne pas ce qu'on n'a pas, on donne ce qu'on a. Nou toujou ap pale fatra de moun, tenten de moun, nou pa konn moun nan. Nou wè moun nan dèyè yon rezo sosyo, nou konprann nou ka kraze l. Ou di tout tenten de biznis mwen. Ou menm, ou ouvri paj ou pou te pale fatra. Gade, m pare pou ou. Paske m pa renmen w, m pa zanmi w, m pa byen avè w, ou son edmi pou mwen. M ap manyen w nan kont. Pa eseye atake m. Ou wè Patricia k fèk vini ki gen 3 zan nan peyi a men non fò w fèmen bouch ou pou pa lonmen non l. Mwen menm se 4 fwa pli ki konn lwa, ki konn tout bagay. M bon foulay. Nou menm nou se bann moun ki pati, nou pa menm gon tè an Ayiti. Epi n ap pran pòz nou gran nèg, nou pa kanpe sou anyen, si n al Ayiti nou pa gen kote pou nou dòmi. Nou pa chonje fanmi, nou pa chonje pèsòn, menm 20 dola nou p ap voye. Pandansetan nou soti nan mal site, nou soti nan bagay ki pi mal, ki pa bon. Mari m pa gen pwoblèm rezidans sitiyasyon. M s on paralegal e m konn anpil twòp gwo avoka imigrasyon ki konn lwa ke m marye a mari m legalman abite lakay mwen pou m ta vin sal li nan entènèt, nan rezo sosyo. Sa vle di, m pa eta sa. Fanm ou an te bay entèvyou pou l te pale eta w ye. Mwen menm m poko janm bay entèvyou pou m desann mari m. M toujou di pale de pou m pale de mari m. Sa pouse jalouzi sou nou tout. Nou sa nou panse a e pa sa. E sa k fè n ap pale fatra, pran pòz nou pale, nou sesi, nou sela. Nou tou sòt, nou pa menm ka kenbe yon fraz franse pou nou pale byen. Men n ap veye biznis moun. Nou san bann egri visye k ap kriye pou 150, 200 dola pwomosyon, k ap tann kòb nan men moun pou nou rayi moun, pou nou fè bagay. Mwen m pa konsa. M travay di. Nou tèlman depoze, nou di tenten de mwen. Lè nou pale m mal, nou fè plis moun vin kote nou. Maten an la, m pral voye 88 òdè ale nan boul figi nou. Epi nan 88 òdè a, 3 nan yo pou m bay Ayiti, pou m bay moun ki nan bezwen, moun ki grangou, moun k ap chèche. M pwouve sa m ka fè deja. M gen 3 kay. Rele Denise alyas Manbo Similò m mande l. M gen yon Winston depi an 2001 m achte pou 500 mil dola. Tcheke Winston, Florida. M pa janm ladan, se lwe m lwe l. Half million li te koute m. Paske m gen bon kredi e mwen k fè kredi a, mwen k ranje kredi a. M gen yon lòt ankò nan North Miami Beach, se li m pi renmen nan vi m, paske l tou prè tout bagay pou mwen. M gen yon lòt ankò, m ap goumen avèk fanmi la, se yon ti granmoun m t ap travay avè l. Pou, ki kite l pou mwen, pitit li pa vle ban mwen, m still ap goumen e m konnen m ap gen batay la. So ou menm di m sa w fè nan vi w. M pa gen kenn, m pa yon fanm moun pa ka pale de yo. M pa yon fanm moun pa ka di de yo tèlman l fè tenten, l fè chacha nan vil la. Nèg la menm travay pè l travay paske l konn se yon malpwòpte l gen nan men l, m pa sa. M pa yon nanpren fanm, yon sakasa, kouvan mennen dlo pouse, akoupim chaje w. M wè nou te prezante 3 nèg, pandansetan m pa pase 10 dwèt mwen, gade laj mwen. 48 ans d'âge m pral genyen, yon moun ki prèske antre nan 50. M pa pase 10 dwèt mwen ak gason. E yo tout, yo gen non, yo gen tit. Gen yonn ki se, ki fè jeni elektwonik, Richard Augustin son avoka. Il est un avocat. Plis Donald ki son enjenyè de son, yon mizisyen. M pa pran nenpòt moun. Nou soti pou nou bare m tout jan nou pa ka bare m paske se van m ye. Lè nou vin anba live mwen nou tèlman egri paske m ap voye kòb nou panse m t ap voye ban nou, m p ap ban nou. M pa bezwen pwomosyon, m pa ban nou poukisa w ap anmède m. M pa dèyè w, m p ap ban nou kòb mwen. M gon sèl moun jiska 2 si yo bezwen kòb mwen k ap jwenn. M ka di 3 Ayiti zen, enpav lakay, Djwama, matant mwen. Jwenn a moun sa yo ki ka atake nou, ki ka di nou betiz pa atake m. M pa gen, m pa fake. M plen toujou wi. M plen toujou wi. Gen nan yo m jete, gen nan yo m gen toujou. Samdi m ap bay 500 dola. M bay 5 moun konsa. 500, 500, 500. M lage resi a. Al nan paj la n ap wè l. Si m di m ap bay 100, m bay 15 moun 100, m lage resi a. Samdi m ap bay 50, m ba li l. Nou rayi moun menm pou, menm pou, menm pou bay l ap bay ke nou pa ka bay. Ke se yon bann fake nou ye. M pa fake. Sispann nonmen non m paske m pa konnen w. M pa konn Boston. M pa konn dèyè babè a. M pa yonn nan fanm lè w fin kouche nan rektal yo. Se sa w te di. Lè w fin kouche yo nan rektal. Epi w al pote ba yo souse doudou a. M pa yonn nan yo. Paske m pa rive nan degre sa, pa gen gason ki ka fè m sa mwen menm. Fè respè w, en bon entendeur salut. M pa zanmi w, m pa vle w pale de ni mwen ni mari m, nou pa konnen w. Ret nan wòl ou. Sa k fè m pa fache a mari m paske m konn nan telefòn lè m te konn pale avè w, m ap salye l, m di ban m pase w entèl, cheri men entèl li fè m siy li di non. Li pa vle pale avè w, ou pa konn nimewo l. Li pa bezwen zanmi w, nou pa bezwen nan zanmitay avè w. Tout sa w te di nou yo nou gen nan tep, nou gen yo. E se avè l m ap kraze bouda w nan kot. M gen tout! Ret trankil pa anmerde nou. Nou pa konnen w. Chyen sou moun rete nan kalòj ou rete, rete. Fè madanm ou met yon lich nan kou w to stay away from us. We don't need your help, we don't need your advice, we don't need nothing from you. So do I. Lakòs nou pa bezwen anyen de ou. Nou ba w, m ba w warning pou pa fè sa ankò paske m ap mennen w nan leta. E Donald pap ka stop mwen lè sa. Paske li wè e ou menm k ap anmerde m. Lè m monte la, m monte m fè pwomosyon m, m fè leson mwen, m teach moun pou m teach. Epi lè fini m avanse. Lè m monte Facebook mwen, si se si se ti afè m ap fè, m fè afè m, m monte epi m ale. An pasan, m t ap m pale, m di men sa m pran nan Facebook. Paske m pa bliye l wi, sa sa fè 1 an. Lè m t ap pale de sa, li fè 1 an depi m ke m te pran sa. Se te Drama Girl ki te kanpe, ki te kanpe vin ede m. Ret trankil se la fwèch akò. M tande w soti Jeremi mwen m sot okap. Hein? Enben m mèt ale? Ki vle di pa gen manti nan sa. Ret trankil se la frèch kò. Ou sot Jeremi m sot okap. M ret nan wòl mwen, m ret nan trankilite m, w ap kite nou an repo.